Bonswa, bonswa mes amours, kòman nou ye? Nou konnen deja non pa m se Miss Herline Chipiro ki ankò yon fwa lakay ou. Jodi a nou pral pale yon sijè sitou lakay timoun ki soufri opresyon. Men avan nou debat sijè sa, n ap redi w mèsi avèk tout moun ki fè pati kominote sa. Ou menm ki poko abòne a chanèl la, n ap ankouraje w fè sa, ou p ap regrèt. Avan nou ale pi lwen, nou vle di w avan tou, kisa ki yon opresyon, ok? C'est quoi l'oppression? Oppression est une maladie qui se traduit par des spasmes des muscles de la paroi des voies aériennes conduisant à un rétrécissement de celles-ci, rend la respiration difficile. Sa vle di lè jan de kriz sa prezante, li vin rann timoun nan pa ka respire, sa vle di li bloke vwa ayeryèn nan ki pèmèt ke lè lan li pa ka pase. E nan ka sa w ap jwenn ke li vin rekòmande, lè sa, lè jan de kriz sa prezante, ou oblije fè yon faz dijans pou timoun nan e doktè a pral mande yon radyografi ki pral fè ke pou yo yon radyografi dè poumon pou yo ka wè kòman poumon an ye, si li gen lè ladann. Jan de kriz sa yo le pli souvan li karakterize pa yon enflamasyon dè bwonch, une contraction des muscles qui entourent les bronches, qui rend le passage de l'air plus difficile, surtout à l'expiration, une grande sécrétion de mucus, sa yo rele sibstans lan, ki pwoteje bwonch lan, ki se redwi lespas pou le flux d'air. Sa vle di, kontraksyon, non sèlman kontraksyon mis yo ki antoure bwonch lan, ki vin rann pasaj lan trè difisil, ok, epi avèk ekspirasyon, lè timoun nan ap ekspire, ok, li santi ke li vrèman gen yon baryè ki bouche, li vin rann respirasyon an difisil, e sitou avèk sekresyon ki gen nan pawa pilmonè lan, sa vin fè timoun nan vin pa ka respire, li vin gen yon jèn pou li respire, e nou konnen, e se grann sekresyon sa yo, mikis sa yo, nou konnen sibstans ki pwoteje bwonch nan, ok, ki pwoteje bwonch nan, li vin redwi espas pou lè lan degaje. Kisa ki koz opresyon pran yon moun? Plizyè bagay kapab deklanche yon kriz opresyon oubyen kriz asmatik. Kisa ki deklanche yon kriz asmatik? Plizyè faktè kapab deklanche yon kriz asmatik diferan pasyan yo avèk yon lòt, paske chak moun gen yon teren alèjik lakay yo. Gen moun ki alèji avèk akaryen, polèn, pwal danimo, sa vle di plim chen, chat, ok, w ap jwenn menm plimo, mwasisur, tabak, strès, anksyete, aktivite fizik, sibstans polyant, ou dimwens ou iritant, viris respiratwa, nou konnen lè n ap pale de viris respiratwa yo, viris dan lè yo, lè moun nan gripe, depi moun nan gripe, yon seri de viris, bagay ki gen aksè avèk lè, bagay sa yo lè moun nan inale, li vin ba li, l ap deklanche kriz lan lakay li, paske moun sa yo, yo trè frajil avèk jan de jèm sa yo. E kisa ki pral fè yon moun konnen ke li pral gen opresyon? Le pli souvan, opresyon li varye de yon lòt moun avèk yon lòt. Sa vle di, li tout moun li pa pran moun, tout moun menm jan, ok? Sa depan de moun nan, li manifeste de diferant manyè, ok? W ap jwenn lakay yon seri de moun ki gen opresyon, non sèlman moun nan vin gen yon difikilte respiratwa ou une gêne respiratoire avec une phase d'expiration très prolongée, sa vle di ou wè respirasyon moun nan, li yon ti jan moun nan anlè, anlè, epi li kenbe pou lontan, pou yon peryòd dè, epi respirasyon an li siflant, une sensation d'essoufflement, moun nan vin santi l tankou l santi l tankou moun k ap toufe, ok, li vin gen yon konpresyon au niveau de la poitrine, ok, w ap wè pwatrin moun nan, li vin kòmsi ou wè pwatrin nan vin kare, moun nan vin santi li tèlman enkonfòtab, li vin rann ke de kou wè, w ap wè de epòl moun yo tankou de bagay kòmsi ki wose, tèlman moun nan enkonfòtab. W ap wè moun nan li vin gen yon tous sèch, kote, ok, eskize. E note byen, lasm li toujou manifeste souvan dans la nuit par des quintes de toux. W ap wè gen timoun nan pandan lannuit, w ap wè pa egzanp yon timoun ki alèji a pousyè, epi li gen dwa sot lekòl, epi nan aswè, ou wè li kòmanse ap respire yon fason diferan ke w pa t konn wè l ap respire. Lè timoun nan prezante yon konpòtman konsa, ki konduit a tenir, ok, ou kapab itilize nan ka ke timoun nan deklanche kriz lan, ok. Tretman kriz. presyon oubyen kriz asmatik lan, li konsiste a inhaler des bronchodilateurs de courte durée d'action. Sa vle di, yo gen bagay ke yo itilize, ok, des médicaments ke yo itilize pou yon peryòd de tan, ok, pou yon kout dire de tan, kòmsi aksyon ces derniers li pèmèt ouvri bwonch yo, ok, li pèmèt ke ouvri bwonch yo an kèlke minit et apporte un soulagement rapide par précaution au cas où une crise se déclenchait. Il est essentiel de garder un inhalateur de secours ou du moins à portée. Lè nou di yon bagay à portée, sa vle di si nan ka ke kriz la ta deklanche, moun nan ka itilize, ok, nou konnen sa yo rele ponp lan, sitou lakay timoun ki fèk gen asm lan, le pli souvan yo konn itilize ponp pou yo, oubyen yo gen, si moun nan gen aparèy, yo fè inalasyon pou moun. Yon fwa ke yo fin fè inalasyon pou moun nan, w ap wè ke timoun nan kòmanse amelyore. An ka ke w ap itilize medsin natirèl pou trete opresyon, ou ka jis itilize, w achte yon ti lay vyolèt pou moun ki konnen lay vyolèt, w achte yon ti lay vyolèt, w achte yon zonyon vyolèt, ou rache li trè fen, ou met ti sik sou li, ou kite l fè siwo, epi w bay timoun nan bon ti kiyè chak maten. E dezyèm fason ke ou ka fè yon tretman natirèl, w ap achte sitwon, w ap achte siwo myèl, yon ti bikabonat, w ap mete tout ansanm, w ap bat li, epi w ap bay timoun nan yon kiyè chak maten. Pandan w ap fè sa, w ap fè sa pandan yon mwa, epi w ap aplike yon ti le masque reti nan do li chak swa avan l dòmi, ou fè yon friksyon pou li, pa kite l al nan frijidè, pa kite l al nan dlo frèt. M garanti w ke w ap jwenn tretman, li ka rete konsa w pa janm wè opresyon ankò. Ok, mezanmi. Si w santi videyo sa te itil, m ap ankouraje w pataje, like, abòne si w poko fè sa. E n ap wè w pou yon lòt pwochèn videyo. À la prochaine mes amours. Bye.